Hey, se jis Love Afro. Nan videyo jodi a, nou pral wè 10 bagay yon fi dwe depanse ladan l pou fè tèt li plezi. Sa ki enpòtan, avan menm mwen di nou tout sa nou gen pou nou depanse ladan l antanke fanm, nou dwe konnen nou se yon jaden, ok? Kò nou, tèt nou, nou menm an swa se yon jaden. Si nou pa wouze tèt nou chak jou, oubyen a chak fwa nou bezwen dlo, a chak fwa nou bezwen kantite dlo nou bezwen an, nou pral gen anpil pwoblèm pi devan. Jaden sa ap mouri. Sitou nou neglije tèt nou, nou kite move zèb monte sou nou, nou pral gen pwoblèm depresyon, nou pral gen pwoblèm relasyon avèk moun. Donk li enpòtan pou w kapab jere jaden sa paske se pi gwo envèsyon ke w genyen. Yes, jan ke m renmen di an, ou menm ou se pi gwo envèsyon ke w genyen pou fè nan lavi w. Envesti nan tèt ou se pi gwo bagay ou gen pou fè nan lavi an. Donk san m pa rete plis, m ap kòmanse avèk videyo a. Men avan menm ke mwen kòmanse, mwen anvi di nou abòne ansanm avèk chanèl sa. Mete yon like nan videyo sa, paske m konnen nou pral renmen sa mwen pral pataje avèk nou an. Gen anpil bagay ke mwen pral pale la, mwen konnen ki enpòtan pou nou. M pa konnen kiyès ki bezwen tande yo, men li enpòtan pou m kapab pale yo avèk nou jodi an. Li enpòtan pou chak grenn moun ki la kapab konnen ke envesti nan tèt yo pa rele egoyis. Anpil fwa, nou menm antanke fanm, yo fè nou kwè ke si nou fè yon ti tan pou nou envesti nan tèt nou, si nou di non, nou pa kapab, oubyen si nou prefere fè yon bagay pou nou fè tèt nou plezi, avan nou prefere fè yon bagay pou fè mari nou plezi, pitit nou plezi, zanmi nou plezi, legliz nou plezi, yo toujou wè nou kòm yon move fanm, yon move manman, yon move epouz, yon movèz kretyèn. Alòske an reyalite, tout moun fè sa ka fè tèt yo plezi. Si se yon gason ki fè l, nou pa gen kenn pwoblèm, paske gason an jis yon gason ki fò, yon gason ki mature, yon gason ki konn pran desizyon pou tèt li, yon gason ki ka dirije, yon gason ki macho. Men pa kont, lè se yon fi ki chwazi mete tèt li an premye, pou l pran desizyon pou tèt li, pou l fè de bagay pou l fè tèt li plezi, non, yo toujou konsidere nou se sipè egoyis. Donk nou dwe pa kite bagay sa yo jwe sou mantal nou. Nou dwe chwazi sa n vle batay avèk li, travay sou nou menm epi avanse pou tèt nou. Entwo sa vrèman long, so n ap kòmanse. Premye bagay yon fi ou dwe depanse ladan l si w konn raze tèt ou, se krèm pou raze. Poukisa li enpòtan pou n depanse ladan l? Sa ap ede nou ekonomize e sa ap ede nou soti nan pwoblèm rapidman. Paske ou gen dwa gen yon randevou yon kote ou vle ale, epi ou te vle mete yon rad manch kout, ou pa gen tan al nan yon salon pou yo fè depilasyon pou ou. Moun ki viv nan peyi etranje yo, nou konnen gen salon espesyalman pou moun kapab depile. Donk, ou gen dwa pa gen tan ale nan yon salon pou yo fè sa pou ou, epi ou tou senpleman itilize krèm sa yo pou w kapab raze san okenn pwoblèm. Donk, ou fè yon rapid vit. Razwa pa si tèlman rekòmande pou moun kapab raze, paske razwa fè cheve an rete anba po an, li ba w cheve enkannen. Donk, se pou sa li mye ke w itilize yon krèm pou kapab raze. Dezyèm bagay yon fanm ou dwe envesti ladan pou fè tèt ou plezi, se vèni ke w kapab mete pou kont ou. Mwen te fè yon vlog sou enfliyans. Mwen te montre nou ke mwen achte aparèy pou m kapab seche zong mwen pou kont mwen, tou sa, nanani, nanana. Mwen chwazi fè vèsyon sa paske anpil fwa mwen pa anvi ale nan salon pou m al chita pou yo fè zong mwen e mwen gen yon kote ke mwen prale, mwen bezwen zong mwen fèt. Ou tou senpleman yon kote ke mwen prale, mwen jis bezwen zong mwen gen yon koulè sou li, zong mwen kapab bèl. Sa vrèman depann de chak grenn moun. Si w konn mete vèni, si w pa konn mete vèni. Men envesti nan bon vèni avèk yon aparèy pou kapab foure zong ou ladan l, pou l kapab seche pou kont li, se yonn nan pi bon envèsyon ke mwen fè. Li fonksyone ase byen e li fasil pou nou kapab fè. Nou tout ki la kapab fè l pou kont nou avèk yon titoryèl YouTube san ke nou pa bezwen al aprann kòman pou nou kapab fè zong. L ap bon pou ekonomi nou, paske l ap ede nou ekonomize, nou p ap gen pou nou ale nan salon tout tan, tout tan, tout tan. Twazyèm bagay yon fi ka envesti ladan pou fè tèt li plezi, se plim zye ke nou konn mete yo. Mwen menm, m te konn mete anpil, anpil, anpil. Mwen pa mete plim zye sezon sa a, se paske bò isi an, tout bagay sa yo koute ekstrèmeman chè. E anplis, fòk ou fè l chak semèn, chak 15 jou pou w kapab renouvle li. E poko pou lajan ki plis pwoblèm nan, paske pou jan m fè lajan nan rezo sosyo, sa pa anyen. Men mwen vin genyen yon pwoblèm de distans, moun ki konn fè plim zye m nan chanje adrès, li yon kote ki lwen. Donk, chèche yon nouvo moun pou fè konfyans, pou kapab fè plim zye pou ou, se yon bagay ki mande anpil tan, anpil pasyans. Ou di mwens pou mwen menm. Mwen pa konfye zye m a nenpòt moun pou ap mete kole plim zye pou mwen, si moun nan itilize yon krezi glou. Blag apa, non, se blag m ap fè. Men mwen prefere reyèlman ale nan salon yon moun mwen konnen, yon moun ki rekòmande m li, yon moun m konnen ki konn fè travay sa. E sesi menm pou zong mwen. E pa sèlman pou zye non, pou tout bagay. Mwen yon ti jan pi konplike nan sans sa, mwen prefere pran tan m pou mwen reyèlman chwazi yon kote ke mwen pral kenbe ansanm avèk moun sa. Sinon li pa gen okenn sans. Donk, e plim zye a fè w ekonomize an tan, li fè w ekonomize an enèji, paske ou kapab mete li byen vit. Si w konnen w gon semèn, ou pral nan yon konferans, ou pral bay yon konferans, ou pa konn makiye oubyen ou p ap gen tan pou kole de plim zye, li bay rega w yon bèl aspè. Mwen menm mwen renmen l, pèsonèlman se yon bagay mwen renmen envesti ladan l, sitou pou lè m ap fè videyo, ça me prend tellement du temps pou m ap fè sousi, pou m ap fè tout bagay, e mwen pa konn fè yo byen, donk mwen prefere fè l konsa. Se pou menm sa mwen te fè yon makiyaj pèmanan pou m te kapab fè sekans mwen, pou m te kapab fè sousi m toujou rete byen fèt. Mwen te gen pou m renouvle l la, mwen pa renouvle l. Donk, jisteman, mwen te fè l, mwen poko, an Ayiti, mwen poko jwenn yon konpani kote ke m ka konfye figi m pou yo kapab fè l pou mwen. Mwen gen lòt bagay mwen bezwen fè, donk m ap pran ti tan pou mwen chwazi yon bon kote pou m al fè tout. M ap fè tout sa, se si. Katriyèm bagay yon fi dwe envesti ladan l, se bon pwodui. Krèm vizaj, bon pwodui pou cheve w, bon savon. Antanke fanm, anpil fwa nou bliye tèt nou pou nou achte les meilleurs pou pitit nou, meyè pou mari nou, meyè manje pou lakay nou, men nou bliye pati ki pi enpòtan ki se po nou, vizaj nou, jan ke nou vle parèt nan sosyete an, jan ke nou anvi po nou ye a laj nou ye an. Donk anpil fwa nou bliye po vizaj nou, nou kite vizaj nou nan yon eta vrèman deplorab pandan ke n ap fè tout lòt moun nan fanmi nou plezi. Sa se yon bagay nou dwe travay sou li, nou dwe fè tèt nou plezi pou nou fè po nou an bòn sante. Yon po an bòn sante di yon moun kontan, ok, si po w plen bouton, po w pa an bòn sante, sa fè w tris. Donk ou bezwen reyèlman travay sou sa k ap fè w kontan enteryèman. Senkyèm bagay ou dwe envesti ladan l ki enpòtan antanke fanm, se mennen tèt ou soti al nan restoran. Mwen sonje avan yè nou al nan restoran ansanm avèk mari m, epi m di l, se yon konplèks de restoran, m di l ann al nan restoran sa, li di m, ou konn restoran sa, kòman w fè konnen li bon? M di konsa paske mwen te vini ladan. Kilè w te vini san mwen? Ah, ou soti w al nan restoran san mwen? Paske nou toulède renmen manje nan restoran anpil. Yon sèl bagay nou depanse lajan ladan l nou pa ka kenbe se restoran. Ou vini san mwen nan restoran? Yeah, m te vini san ou. M te fè tèt mwen plezi, m mennen tèt mwen nan restoran, yon bèl restoran luxueux, mwen chita, yo sèvi m. M fè tèt mwen plezi, epi m pa gen menm moun ki te konnen mwen t al nan restoran sa. Menm pitit mwen di, ah, ou soti san nou, ou vin nan restoran san nou. M di, ebyen, e sa, mwen menm gen plizyè lòt kote m ale, m al manje pou kont mwen. Gen dwa soti m al fè yon lòt bagay, epi m wè yon bèl restoran m antre m chita ladan l m manje. Donk, envite tèt ou nan restoran. Se pa kòmsi envitasyon fòse non. Ou jis envite tèt ou soti yon kote ke ou anvi ale. Sizyèm bagay ou dwe envesti ladan l se sante w. Sante w se bagay ki pi enpòtan. Ou bezwen bòn sante pou w kapab fonksyone byen. Si w pa an bòn sante, pa gen anyen k ap fonksyone. Setyèm bagay ou dwe envesti ladan l se kò w. Pou w kapab fè kò w jan w vle ye a. Fè spò, fè egzèsis, fè masaj, al pase bon krèm nan kò w. Pran tan pou w benyen, pou w retire tout kras nan kò w, pou fè kò w bèl, pou fè po w bèl. Fè spò, fè tout bagay sa yo, manje sen, pou w kapab an bòn sante, pou w pa tonbe malad. Uityèm pwen se konesans. Konesans pou yon fanm se kle ki pral ouvè tout wout. Sa w konnen, se konsa moun yo pral pran w. Byen ke anpil moun fè w kwè se fizik ou ki pral fè moun kwè w. Non. Lè fizik ou an vin pa gen valè ankò, se sa k nan tèt ou ki pral sove w. Envesti nan konesans, aprann kòman pou kapab fè diferan bagay, diferan bagay ki enpòtan pou ou nan lavi an, aprann sa yo. Nevyèm pwen, se vwayaj. Yon fi, ou dwe envesti nan vwayaj. Vwayaj ouvè zye w pou ka wè dot orizon. Vwayaj ouvè zye w pou wè ke sa w panse ki mond lan, se pa sa. Sa w panse ki otou de ou an, ou panse l reprezante le monde entier, se pa sa ditou. Donk vwayaje anpil ap fè w byen anpil. Ou ka fè l avèk moun, ou ka fè l pou kont ou. Dizyèm pwen ki enpòtan, se tan pou li kapab fè bidjè li. Si w yon fanm, ou pa gen kontwòl bidjè w, gen yon bagay ki pa fonksyone. Ou dwe konprann bidjè w, ou dwe analize bidjè w, ou dwe wè kisa ki enpòtan nan bidjè w, kisa ou ka chanje nan bidjè w, e kisa ki gen enpòtans pou ou nan bidjè w, ok? Kisa w ka fè, kisa w pa ka fè. Vwala, mwen di nou 10 bagay yon fanm ta dwe envesti ladan l. Si gen yon bagay ke mwen pa di, kite l an kòmantè, konplete lis lan, fè l rive 20, 30, kantite ke nou vle. Mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!